Bonjou pou tout moun. Kijan nou ye? Èske nou anfòm? Se Mouvman pou Sali Revolisyonè a k ap pale avèk nou jodi a. Nou pral pale sou diskou prezidan Jovenel te fè nan dat ki te 23 oktòb 2020 an. Prezidan Jovenel anonse ke yo pral chanje konstitisyon 1987 la. Konstitisyon 87 la, gen anpil eleman ki pozitif ladan. Se yon konstitisyon ki pa t janm aplike. E se yon konstitisyon, nòmalman nan tout peyi serye, Lafrans, Kanada, gen sa ki fèt, yo ka amande yon konstitisyon. Li vin pa lojik, anile yon konstitisyon, se pa yon bagay ki vin lojik, nou ka amande konstitisyon an, retire atik ki pa fonksyone yo, Epi, bon, lè n ap pale sou retire atik ki pa fonksyone, se yon konstitisyon ki pa t janm aplike. Gon pakèt manti prezidan an bay la a ki vin pa lojik, se pawòl pou dòmi pèp ayisyen. Se tankou lè prezidan Aristide te sou pouvwa a, non, ki di chalè, ki te gon solèy, pèp la nan solèy, li di chalè ki nan kè m nan pi fò pase chalè ki sou tèt nou an. Mezanmi, li lè li tan pou Ayisyen sispann kolonize pèp ayisyen. Li lè li tan pou Ayisyen ki gen nanm nan tèt yo, ki gen nanm nan kè yo, chèche mwayen pou dekolonize pèp sa. Paske kolonizasyon sa, li pi grav pase kolonizasyon ansyen blan kolon yo. Li pi rèd, paske kolonizasyon sa, moun ki pratike kolonizasyon sa, yo gen menm vizaj avèk nou. Yo pran pòz yo se nwa, men yo pa nwa, yo gen yon mask blan. Se sa, Frantz Fanon, yon filozòf, yon sikològ te di nan liv li ekri ki rele Peau noire, masque blanc. Sa vle di moun nan gen po nwa, men li gen yon mask nwa. Paske li aji, fason l ap aji, se pa li menm ki aji. Paske li vle vin tankou blan an. Ou p ap janm ka tankou blan an. Ou p ap janm ka tankou blan an. Ou se nwa. Ou ka itilize metodoloji, rasyonalite ki inivèsèl yo, ou ka itilize yo, ou ka adapte yo nan sistèm ou an. Men, alyenasyon mantal sa a, sa vle di mask blan sa a ke tout gouvènman ayisyen pote, anpil Ayisyen pote, san yo pa chèche mwayen pou dezalyene yo. Mwen menm k ap di w la a, mwen travay yon tèz ki rele, ki gen pou wè avèk dekolonizasyon mantal. Pou yon moun, pou ekri yon tèz nan domèn metriz, ou dwe li anpil liv. Epi doktè ki pral revize w la, yo p ap kite bagay la fasil pou ou non. Yo p ap kite anyen pase pou ou non. E nan envestigasyon sa a m fè a, m wè yonn nan pi gwo pwoblèm ayisyen, se pa pwoblèm mizè non. Pwoblèm pèp ayisyen an rele pwoblèm kolonizasyon mantal. Si pèp sa a, si moun k ap dirije peyi sa a pa dekolonize yo mantalman, yo p ap ka aplike lalwa, yo p ap ka dirije peyi a tankou yo ta dwe dirije l, yo p ap ka fè anyen ki koyeran paske se yo vin yon seri de moun ki zonbifye. Mwen pral li yon pati nan sa Jovenel di nan diskou li te fè a. Li di, Mwen pran desizyon vin pale avèk nou jodi a paske mwen kwè moman rive pou m fè sa sou yon ban ak yon pakèt gwo sijè ki merite eklèsisman nan peyi a. Sa m ap li a, se yon atik ki soti nan Nouvelliste. Atik la, m santi nan dènye fraz sa a gen yon erè ladan l, nou pa pral chita sou erè ki genyen nan atik la, nou pral chita sou sa, sou fondman atik la. Prezidan an kontinye, li di, Pawòl sa yo nou pwal pale a konsène ekilib ak kondisyon byen viv ansanm pèp ayisyen an. Prezidan Jovenel, pou genyen ekilib. Kondisyon byen viv ansanm, fòk genyen lalwa. Fòk pèp ayisyen an gen kapasite pou l eli nan sikonskripsyon l yo, pou l eli jij yo. E si jij yo kòwonpi, fòk li genyen kapasite pou l fè yon referandòm nan chak vil, nan chak kominote pou mete jij la atè epi pou chwazi yon lòt moun ki koyeran, ki fè sa ki byen pou l mete kòm jij. Sa dwe fèt si efektivman nou vle pèmèt pèp sa, si nou vle pèmèt viv ansanm nan. Pa gen viv ansanm san lalwa. Pa gen yon peyi serye san lalwa. E lwa ki aplike, lwa ki aplike. Se pa lwa mangonmen ki pa gen kenn sans, epi pandan anba anba ou pase anba chal, e ou peye yon jij, ou peye yon avoka, epi pou l fè jijman an nan sans ou. Non. Ebyen, se sa k ap toupizi peyi Dayiti, ki fè peyi Dayiti pa janm ka vanse, ki fè peyi Dayiti pa ka gade Sendomeng anfas, ki fè peyi Dayiti pa ka gade okenn moun anfas. Nou tankou kokobe. Nou tankou moun ki pa kapab fè anyen. E mwen eskize m pou paske m di kokobe, paske nòmalman se langaj sa a pa lojik. Lè m di nou tankou kokobe a, m te vle di nan sans ke olye de kokobe, m prefere itilize nou tankou zonbi. Nou tankou zonbi. Paske, m fèmen parantèz kokobe a, paske li vin pa gen yon sans ap diskrimine moun nan sa m ap di. Donk, men yon eskiz pou paske m itilize mo kokobe a. Bon, nòmalman, nou tankou se yon, sa m te kapab di, yon peyi ki ap pwostitiye nanm li. Yon peyi k ap pwostitiye sa l ye a. Kisa sa vle di n ap pwostitiye tèt nou an? Nou pa kapab viv ansanm, nou pa kab konstwi yon peyi kote popilasyon an ka jwenn manje, nou pa kapab konstwi yon peyi kote popilasyon an ka konnen li gen yon jij, li gen avoka serye, li gen inivèsite serye, li gen lopital serye ki pou pran swen l. Pa genyen bagay sa yo a. M ap kontinye, prezidan an di li sitou konsène estabilite nasyon an pou peyi a soti nan divizyon, nan chire pit, nan chen manje chen, pou n refonde ansanm men nan men Ayiti tout Ayiti nou tout swete a. Prezidan, ou genyen plis pase 3 lane sou pouvwa a, jan w di nan mesaj sa. Si se yon peyi serye, si w te respekte konstitisyon peyi a, ou ta dwe soti sou pouvwa a nan lane 2000, nan lane 2021, ou ta dwe soti sou pouvwa a an 7 fevriye 2021. Sa fèt nan yon pakèt peyi, Jean Bertrand Aristide te fè l. Lè Jean Bertrand Aristide te monte sou pouvwa 7 fevriye 91, yo te vin ba l koudeta apre. Lè prezidan, lè misye retounen sou pouvwa nan oktòb 94, sa vle di misye te fè 30 septanm, 30 septanm 91 a oktòb, a 15 oktòb 94, misye te deyò. Sa vle di ane sa yo l te fè deyò a, li pa t, li te respekte ane sa yo a. Ebyen, li monte sou pouvwa a 30, li monte sou pouvwa 7 fevriye 91, li vin remèt pouvwa a Preval 7 fevriye 96. Sa montre yon koyerans total. Men, diktatè sa a yo rele Jovenel la ki renmen pouvwa, ki ap pale ke li pa t monte sou pouvwa tèl lè, ki sa sa, ki sa sa. Si misye respekte pouvwa, eleksyon te fèt 2015. Ou ta dwe soti sou pouvwa a, menm si ou pa t monte sou pouvwa a 7 fevriye, 7 fevriye 2016, eleksyon an, depi jou eleksyon an te fèt la, dat la kòmanse kouri. Èske w wè sa m di w la? Dat la kòmanse kouri. Ou pa ka, si w respekte konstitisyon, ou ta dwe soti sou pouvwa 7 fevriye 2021. Pa 7 fevriye 2022, jan w ap di l la. Se pa lojik. Se pa lojik. Pa vin dodo pèp ayisyen. Sa se pawòl pou dodo pèp ayisyen. Bay chire pit la, e ann gade, tout moun, tout move zak k ap fèt ann Ayiti. Kilè ou prezidan Jovenel e kou kadas, e kou kasasyon rele sanginè yo pou mete yo nan prizon? Se plis sanginè, se plis bandi. Gade pou wè sa k ap fèt nan Nòdès. Moun ap vole tè, moun ap pran tè moun, moun ap fè sa k pa sa, e jij pa ka, e sanginè, e moun k ap tiye moun, k ap tiye polisye, al rele nan tèt jij yo, jij yo pa ka fè travay yo. Fòk nou peye jij yo byen pou jij yo fè travay yo, epi fòk jij yo gen sekirite tou. Fòk jij yo gen sekirite pou yo kapab pran desizyon ki serye. Èske w konprann sa m di w la? Se konsa peyi konstwi. Aprann anvan ou menm ki se chèf leta pou w pale pou louvri bouch ou. Fò w aplike bagay yo. Bagay la se pa chita vire tounen fè diskou, vin monte sou pèp la, vin bwè gwòg sou pèp la, vin fè pèp la dòmi, vin chita sou yon womantizm. Womantiz la ki sa l ye? Sa gen pou wè avèk lanmou, vin fè pèp la dodo. Nou, bagay la se pa chita sou womantiz, se aplike lalwa, se konstwi yon peyi ki koyeran, kote tout moun kapab viv, kote tout Ayisyen kapab jwenn yon mwayen pou yo kapab soti atè a, pou yo rive ale anwo. La majorite Ayisyen kounye a, se al Chili, se Sendomeng kote y ap trete yo mal. E Etazini, yon ti kal, Etazini pa prèske bay viza. E Kanada, Lafrans, èske w wè sa m di w la? Sa vle di, bagay dodo moun yo, bagay dodo moun yo, bagay dodo moun yo, e se pa lojik. Se pa lojik. Apre nou fin pran endepandans nou, apre nou fin pran endepandans nou, peyi a konnen anpil difikilte nan gouvènans politik, ekonomik li ak sosyal li. Sa, se vre, se vre. Men prezidan, ba, e se pou sa pèp la te vote w. Se pa pou vin ap vin, se pa pou ap fè diskou pou dodo pèp la. Wi, te gen pwoblèm apre endepandans nou, peyi a konnen anpil difikilte. Se vre, men ou menm kisa w fè? Ou kreye plis difikilte nan peyi a. Vin gen plis pwoblèm ekonomik, vin gen plis pwoblèm sosyal. Vin gen pi, èske ou konprann sa m di w la? Yo te touye Desalin, m ap li prezidan an, nou kòmanse nan sik enfènal sa a ak asasina Desalin ki te papa nasyon an. Se vre. Paske Ayisyen, e moun nwa yo, alyenasyon mantal la vin fè nou pa kapab, e nou pa gen kapasite e pou n wè bagay yo jan nou ta dwe wè yo a, pou nou kapab dirije peyi a byen, pou n kapab fè sa ki byen. Èske w konprann sa m di w la? Sik enfènal sa a, se paske nou pa kapab dirije, se paske nou pa kapab konstwi yon peyi serye ki chita sou lalwa. Men lejou nou oze poze kesyon pou nou konprann poukisa peyi a nan sitiyasyon ke l ye a, jou nou oze poze kesyon sa yo a, n ap twouve ke pa gen lajistis, lwa yo pa aplike, nou pa gen bon jij, nou pa gen bon avoka, Ebyen, si nou pa gen bagay sa yo a, nou pa kapab fè anyen. Gen yon filozòf ki rele Hobbes, ki ekri yon liv ki rele Leviathan. Misye pale e di yon bagay nan liv sa ki vrèman koyeran. San kontra sosyal, okenn peyi pa ka vanse san kontra sosyal. Sa vle di kontra sosyal ki aplike. Ou ka fè tout konstitisyon, bèl konstitisyon ou vle, jan ou vle, mete tout lwa ou vle. Si l pa aplike, li pa sèvi anyen. Si l pa aplike, li pa sèvi anyen. Kòmanse pa aplike konstitisyon ki la a, epi la nou ka di, an, oke, nou konn sa sa vle di aplike lalwa, ebyen nou ka vanse pi devan. Prezidan di, mete kouran disponib, amelyore kondisyon majorite pèp la vle di. Vle di, mete kouran disponib pou li nan tout peyi a 24, 24 sou 24, ba li aksè ak dlo potab ak dlo pou l wouze jaden l, mete sant sante ak lopital pou l pran swen lè l malad. Se vre. Men prezidan, se pou sa pèp la te vote w, te vote w, ou gen konbyen tan sou pouvwa a? Kisa k fèt? Kisa w fè nan tout sa w ap di la? Sispann dodo pèp ayisyen. Sispann dodo pèp ayisyen. Konstwi lekòl ak inivèsite. Ki inivèsite, ki lekòl ou konstwi pandan ou sou pouvwa? Se sispann, prezidan sispann dodo pèp ayisyen. Kite womantiz sa a kote epi mete men w nan pat la, aksyon. Premye aksyon k dwe fèt, se chèche mwayen demantibile gang yo, mete, kreye prizon pou moun ki oze fè sa k pa sa nan repiblik la, pou yo al nan prizon. Èske w konprann sa? Pou nou konstwi yon peyi sou moun ki koyeran yo, sou moun ki gen kapasite fè sa ki byen. Konbat povrete ak prekarite nan zòn defavorize yo. Se vre, se pou sa yo te vote w pou sa. Èske ou konbat yo? Gen plis mizè, gen plis ensekirite, gen plis lavi chè. Se pa lojik. Ba l jistis ak sekirite, kreye kondisyon pou l ka travay nan diyite. Pèp la te vote w pou sa, pou ba l jistis ak sekirite. Gen plis ensekirite. Konbyen moun ki mouri? Konbyen moun ke nou pa aji? E se sa k fè nou menm nan aksyon e mouvman sa n ap kreye a. Nou pa pral nan eleksyon kounye a. Nou pa pral nan eleksyon kounye a. Nou gen pou n rive pou n prezidan, pou n kapab chanje mantalite pèp ayisyen. Se pa kounye a. Se pa kounye a. Pèp ayisyen, se preparasyon n ap prepare teren, e tout videyo sa yo a ke nou ap fè a pou kapab konprann, pou kapab gen kapasite pou analize langaj nèg sa yo a k ap toupizi pou a. Sa, se la nou kòmanse pou nou kapab ede w konstwi rasyonalite pa w, pou nou kapab ede w konstwi dezalyенasyon pa w, nou menm, jan nou fè l nan envestigasyon ke nou fè yo. Batay sa a, m ap kontinye jouskaske manda pèp la ban mwen an fini. Ou ap kontinye l, ou poko janm fè anyen, prezidan. Ou di w ap kontinye l. Ou poko janm fè anyen. Ou poko janm fè anyen. Tout prezidan ki pase nan tèt peyi a nan dènye 25 lane sa yo rekonèt ke konstitisyon an gen gwo pwoblèm pou l aplike. Ki, sa vle di, pou konstitisyon aplike, pa egzanp, moun ki k ap fè sanginè, ki k ap vole, k ap touye moun, aplike lwa kondane yo, sa konstitisyon an gen pwoblèm ladan? Konstitisyon an gen pwoblèm ladan? Moun k ap touye moun nan pou 1000 dola ayisyen, k ap touye moun pou ti bout kòb, e konstitisyon an gen pwoblèm ladan pou aplike l? Mezanmi, prezidan, sispann monte sou pèp la, sispann pran pèp la pou egare. Moun ap vyole moun, ap vyole moun, nou pa arete yo, pa gen lwa ki aplike jan konstitisyon an pale sou vyòl. Nou pa aplike lwa yo. Kounye a n ap pale sou konstitisyon. Wi, gen bagay ki dwe fèt, kon tankou modènize konstitisyon an, li m wè l nòmal pou l kapab fèt. Se nòmal pou l fèt, paske nou nan 2020. Nou ka, jan lòt peyi fè a, nou ka amande konstitisyon an. Men aprann, premyèman, pou nou fè sa, aprann aplike lwa yo. Aprann aplike lwa yo pou nou di, waw, nou te aplike sa, nou vin wè l pa fonksyone, kounye a la, nou ka amande l paske l pa. Nou poko janm aplike anyen, kounye a la, nou vle fè demagoji. Prezidan, gen moun ki konn li, gen moun ki kapab analize bagay la, gen moun ki pap chita nan womantiz sa, nan bagay dòmi pèp sa. Lè Ayisyen, m ap li prezidan, lè a rive Ayisyen frè m yo, sè m yo, pou nou mete yon bout nan machin enstabilite san fren sa a. Men machin enstabilite sa a, ou patisipe ladan, prezidan. Kisa w fè pou kreye stabilite? Ou gen prèske 4 an, si nou, li ta dwe 4 an, si nou kòmanse konte depi 2015. Li 4 an. Men, kòm ou di la a, 3 zan 8 mwa, ebyen, depi 3 zan, sa gen plis pase 3 zan ou poko aplike anyen pou frennen enstabilite sa. E kilè w pral fè l? Kilè w pral fè l? Ou pa, ki lè w pral fè? Sa vle di, sa montre enkapasite, sa montre mank de rasyonalite, sa montre ke gouvènman an poko gen sa yo rele nan li menm dezalyenasyon mantal la pou l kapab libere pèp sa, pou l kapab fonde yon nasyon ki chita sou lalwa, pou l kapab fonde yon nasyon ki chita sou fyète ak diyite. Pou sa, pou nou kapab genyen dignite avèk fyète nou byen djanm, fòk lwa yo aplike, prezidan. Fòk nou pa p lage zam nan men sanginè yo. Fòk gen bon polisye, fòk polisye yo byen touche. Fòk polisye yo gen bon zam nan men yo. Èske w konprann? N ap itilize enstitisyon yo pou n fè sa k pa sa. Se pwoblèm peyi a, se sa l ye. Se enkapasite pou n kapab dirije jan l ta dwe ye yon peyi. La, prezidan pale, ke l pale avèk yon pakèt lòt manm, wi, se nòmal, pale avèk. Sa ki enpòtan, se aplike, se dirije, se dirije, kreye, kreye, kreye yon agrikilti ki solid, yon agrikilti ki chita sou modènite. Se pou sa pèp la te kwè nan ou menm. E di, chak moun ki vini, ba pèp la manti, e manti sou manti, manti sou manti, lòt la vini, manti sou manti. Kounye a la, nou pral pase tout syèk sa, 21èm sa, san nou pa retire peyi Dayiti nan tchouboum sa. Men 20 an, 20 an deja pase, 20 an deja pase. Rete nou 80 lane pou nou konstwi yon peyi solid. Mwen menm, m ap di sa nan, e m pale sa nan yon pakèt avèk yon pakèt kamarad, m pale sa nan yon pakèt avèk yon pakèt zanmi. Chanje Ayiti, li posib pou chanje Ayiti, mete Ayiti sou ray nan 5 lane. Mete yon plan koyeran sou pye, respekte sa nou di yo, 5 an, Ayiti tounen yon peyi top. Tout Ayisyen ap travay pou fè sa ki byen pou peyi a kapab soti. Alfabetize pèp la. Nan 5 an, li posib pou Ayiti soti nan tchouboum sa ye a, pou Ayiti soti nan kavèn sa ye a, kavèn sa Platon pale a, kavèn sa nou ye a. Men fòk gen Ayisyen koyeran, fòk Ayisyen oze dezalyene yo. E mwen pral pase nan pwen kote ki pi enpòtan, an nou pran kèk egzanp. Prezidan Repiblik la eli nan sifraj inivèsèl dirèk, sa se vre, sa vle di pèp la ba prezidan pouvwa dirèk, pèp la mande l kont dirèkteman. Men pèp la mande kont dirèkteman, ki moun ki ou ba pèp la kont dirèkteman? Ou ba pèp la kont? Se vre, ou ta dwe bay kont. Men ou pa ba pèp la kont. Kont pou ta ba pèp la. Ou te di w ap bay kouran, èske gen kouran? Ou te di w ap kite retire ensekirite, èske gen ensekirite? Ou te di w ap gen pèp la ap ka manje, èske pèp la manje? Ou te di ap gen lekòl, èske gen lekòl? Ou te di ap gen bon jan inivèsite, èske bon jan gen inivèsite? Ou te di ap gen bon jij, èske gen bon jij? Ou te di anyen, ou pa ba pèp la ankenn kont. Se tankou ou ba moun nan 100 goud, ou di l ale nan mache al achte, lè l retounen, li di w, m pa gen 100 goud, m pa fè anyen. Pèp la ba w yon pouvwa pou transfòme l, ou pa zewo bare, zewo bare. A di, youn nan bagay ki biza nan peyi Dayiti, se ke Ayisyen an pa gen kapasite pou l koute kritik. Si Ayisyen an koute kritik, li ta deja chanje. Men si w kritike, non, m pral tiye l. Ensekirite. Ensekirite. Se peyi a tounen chen manje chen. Loup, l'homme est un loup pour l'homme, comme a dit Hobbes. Sa vle di, moun nan se yon lou pou lòt la li ye. Ebyen, lè n ap viv nan yon peyi kote moun nan se lou li pou lòt la, kisa k ap pase? Enkoyerans. Peyi a p ap chanje. Peyi a p ap soti nan tchouboum sa a kote l ye a. Peyi a pa ka vanse. Èske w konprann sa m di w la? Abòne w nan chèn nan souple, abòne w nan chèn nan, mwen pral reyalize lòt videyo, abòne w nan chèn nan, nou pral pou nou kapab dyaloge pou chak fwa m lage yon videyo sou YouTube la, pou kapab, pou klòch la sonnen sou telefòn ou, sou laptop ou, pou kapab koute l. Patisipe, patisipe, kòmante videyo a, pataje videyo a, ann fè yon gwo fòs ansanm. Jous pou n kapab libere peyi sa a nan twou kote l twouve l la. Se pa chita manje sèlman. Se sa k fè, bon, e Bib la gen rezon, li di, E Jezi di, moun pa viv ak pen sèlman, men ak tout bon pawòl e ki soti nan bouch Bondye. Bon pawòl yo, li kapab se yon pwofèt Bondye voye nou, wi. Li kapab se yon pwofèt Bondye voye ba nou. Bon pawòl yo ki soti a, se aplike lajistis. Bon pawòl yo, se aplike lalwa. Respekte lalwa, se sa k bon pawòl yo. E se sa nou dwe fè pou nou kapab. Pwoblèm nan pa gen kenn pwoblèm avèk depite, senatè, anyen. Pa gen pwoblèm sa. Pa gen pwoblèm pouvwa. Pa gen anyen. Sa se manti prezidan ap bay la pou te di. Poutan prezidan oblije genyen yon premye minis ki se chèf gouvènman k ap egzekite yon pwogram ki pafwa pa gen angajman prezidan an te pran nan kanpay la. Non, se sa se manti. Se manti w ap ba pèp la. Se manti w ap ba pèp la. Bon, se manti. E souvan premye minis lan ak minis yo, se nan men depite ak senatè sèlman yo pran lòd. Pa gen premye minis e Lafrans. E poukisa yo menm yo ka fè bagay la byen? Pa gen premye minis Lafrans. Pa gen senatè nan peyi Lafrans, pa gen depite. Poukisa yo menm yo ka fè bagay la byen? Epi nou menm n ap pran pòz e chèche mwayen pou dòmi pèp la, pou moun ki pa gen kapasite pou li, ki pa gen filozofi, ki pa gen dokiman yo sou li, ki pa gen liv sou yo, pou yo di, ah, se vre wi, ah, prezidan an gen rezon. Manti, manti, zewo bare, zewo bare, zewo bare prezidan. Palman pa toujou jwe wòl kontwole gouvènman, gen yon gwoup e dezekilib ant pouvwa palman genyen e sa egzekitif la e jidisyè a genyen. Se manti! Manti! Premye bagay ki dwe fèt, aplike lalwa. E jij yo pa ka fè travay yo. Si yo mete moun nan prizon, prezidan al libere yo. Prezidan libere yo, yo mete asasen nan prizon, prezidan libere yo, pou mete sanginè deyò a, e bay popilasyon, fè popilasyon pè. Mesye, peyi Dayiti depann de nou menm. Se nou menm k ap kraze peyi a. Se pa blan an, non. Menm si blan an ka patisipe nan nou menm. Si nou pa alyene, nou ka di blan an non, m p ap pran desizyon sa a paske li pa nan avantaj pèp mwen. Èske w wè sa m di w la? Se pa chita ap mete responsablite a sou lòt moun. Pran responsablite nou. Pran responsablite nou, se pou sa yo te vote nou. Lè yon sitwayen t ap sèvi nasyon an kòm minis, direktè jeneral, majistra ou nenpòt fonksyon ki te fè l òdonatè, li pa ka jwenn dechaj menm si li te kòrèk nan jesyon li. Li pa ka jwenn dechaj paske nou pa gen anyen ki moun, ki kontwòl nou genyen an Ayiti. Gen kontwòl Ayiti? Pa genyen. Paske prensip yo, lwa yo, yo pa aplike. Nou n ap viv nan yon modènite, se fasil pou dijitalize bagay yo, se fasil. Menm batistè, menm batistè timoun ki fèt, Leta pa konnen ki konbyen timoun ki fèt. Bagay ki nan tout peyi, premye kote timoun nan fèt, pap! Li manman an soti lopital la, li tou gen batistè a nan men l wi. Li tou gen manman an tou soti lopital la, li tou gen batistè a nan men l. Ak papye sa k nan men l lan, li ale pou l al anrejistre ofisyèlman. Lopital kote l soti a tou ba l anrejistreman a kilè timoun nan fèt, a kilè timoun nan fèt, e kijan timoun nan fèt, kòman l soti, tout bagay nèt. Gen anprent timoun nan ki nan batistè, nan batistè a ke yo ba l la ki soti lopital la, ke li dwe ale nan yon biwo pou l kapab ofisyalize. Se konsa bagay yo fèt. Se konsa bagay yo fèt. Se pa chita ap voye monte ba pèp la manti vin bwè gwòg sou pèp la non. Se yon kokennchenn enjistis pou kèk atik nan konstitisyon 1904 mete akote tout Ayisyen ki twouve yo andeyò. Se sa ki rele si gen kèk atik. Prezidan byen di l, li di l byen la wi. Kèk. Se pa tout, se pa tout atik yo, se kèk atik, ebyen kèk atik sa yo a, n ap amande yo, n ap korije yo pou n vanse pi devan. Men nou poko janm aplike anyen, anyen, anyen nan konstitisyon epi nou di l pa bon. Se pa lojik. Aprann koyeran, aprann ke li pa vin prezidan, li pa vin bagay. Se, ou kapab pa vin prezidan, men w chanje konstitisyon an pou akolit ou yo k ap vini an, pou yo kapab vin taye banda, e gen plis libète, fè sa yo vle. Se sa, se pwoblèm nan sa. Konstitisyon se pa chanje konsa. Fòk gen, fò chanm depite la, fò chanm senatè la pou vote, epi pou lòt majistra yo al valide bagay la. Èske w wè sa m di w la? Fòk nou mete tèt nou chita pou n konnen ki sa n vle, si efektivman nou renmen Ayiti, si efektivman nou vle yon Ayiti ki miyò. Mwen pral tèmine videyo a la, atik sa a nou kapab jwenn li sou Nouvelliste. Nou kapab jwenn tout enfòmasyon sa yo sou Nouvelliste, men li te bon anpil pou nou te kapab analize pwen pa pwen e lide ki enpòtan yo nan bagay sa a, paske li lè li tan pou Ayisyen, pou gouvènman sispann ap toupizi pèp ayisyen. Li lè li tan pou alyenasyon mantal sa a e sispann ap taye banda sou do moun ki pa kapab yo. Nou se Ayisyen, si nou se Ayisyen, aprann dirije byen pou istwa respekte nou, pou nou pap manje lajan chango, pou nou pap manje lajan kote se san k ap koule, kote lajan n ap manje yo, kote n ap gonfle vant nou sou ak san popilasyon an, ak san moun ki anba yo, ak san opozan politik yo. Li lè li tan pou Ayiti kapab bay yon gouvènman solid ki ka leve tèt nwa yo, yon gouvènman solid ki ka montre ke efektivman nou menm moun nwa yo, nou gen kapasite pou nou kapab dirije yon peyi, nou gen kapasite pou nou kapab mennen bak yon peyi tankou sa fèt nan lòt peyi, nan peyi Etazini, nan peyi Lafrans, nan peyi Lachin, kote yo menm yo konstwi yon peyi solid, kote lòt nasyon yo kapab respekte yo nan tout sans nèt. Se konsa nou kapab mache men dan la men. Se konsa Ayisyen kapab santi yo fyè de sa yo ye, yo kapab santi yo fyè de 1804, yo kapab santi ke chak jou rèv Desalin nan ap reyalize nan chak aksyon 1804 ap reyalize nan chak pa, nan chak fason yo aji, nan chak bagay yo ap reyalize e sitou nan gouvènans peyi a. E mwen di nou bay, pa bliye abòne nou nan chèn nan e mèsi anpil.